se pi gwo kado lavi te ka ofri m. Malgre danje, men m pa janm yon viktim li se. So, wè nan moman la, mwen di pou la ke nan yon ti moman vakans la, m pase yon ti tan avè l. Wi, m vrèman vle se sa mwen renmen man wi. Vrèman. Mwen renmen andwa a, jan l ye a. Sa fè lontan wi. Wi, ou konnen cheri, m pa ta ka mennen madanm mwen yon kote ki lèd. Se yon bèl fanm la. Se vrèman m renmen sa. Wi, se sa yo renmen sa. Ale cheri, se yon bèl fanm tankou w merite lanmou. Ou konnen m gen lanmou pou ou tou ke chak kote ki bèl yo se la m ap ye mennen w. Paske nan kè m ou reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Pou jan w fè m santi m moun mwen ye jodi a, se rezon sa ki fè pou m mennen w tout kote ki bèl yo. Tout peyi a. Yo toujou kenbe konsa? Se konsa deja. So, m pa oblije pwomèt ou li ankò paske m konnen nan kè m se ou. Kòman w wè lokal la pitit? Li pa mal non, men ou konnen nou vizite la souvan. Ah, se pa mwen menm nan, se sè m nan. Li pa di nou lòt kote, men kanmenm. Pou m fè l plezi, m jis vini, men se pa yon kote bagay m twò renmen ke sa non, like, men kòm se pou li m vini, men m pa wè sa twò mal ke sa. Non, pa gen pwoblèm, ou konnen nou vizite la souvan, epi ti frechè tou. Wi. Jimmy. Yo, sa k gen la menn? Konnen n poze men. Sa w panse de pwogram m t al jwe a menn? Chè! Byen jwe patnè, m pap ba w manti. Se yon pwogram serye menn. Yo, ou pa twò atile di yo non menn. Ah, m te wè sa papa, m wè e byen poulòp ou t ap byen poulòp lan bendo. Yo, ti medam sa yo rèd menn. M t ap jwe, w ta rele m ou lage youn nan men, pa egzanp. E sa m te wè kote w la? Ah, jan m te wè w t ap byen jwe la, jan m te wè w ap bay plezi a, bon, ou k ap ban m plezi, m ap byen pase. Ti zanmi m wi papa, ou konnen. Ah, monchè papa, m pap ba w manti men, antouka papa, byen jwe patnè m, byen pase menn. Ou konnen kòman bagay yo ye. Antanke patnè, patnè m kenbe la menn paske ou kapab menn. Yo! Konn bagay yo deja. Pandan m ap di w sa menn, gen youn la nan ti medam yo la papa. Li k ap ekri w la wi. Ah, konsa ka, depi maten manzè ap ekri m, l ap ede m ekri m menn. Yo! Men kanmenm patnè m ap fè m renmen a manzè kanmenm wi. Oh non, jilèt ye papa. Cheri, fon ti tann mwen la. Kote w pral la baby? Cheri, m gon kado pou ou la cheri. Yon bèl ti sipriz m te sere pou ou baby. M pral chèche l pou ou. Tann mwen la wi. Fè rapid. Fè m konfyans baby. Fè rapid. Fè m konfyans wi cheri. M ap tounen baby. Tann mwen la, yon ti bagay. Tout vakans n ap pase se la, se la, pa janm chèche lòt kote. Bon pou fè l plezi nou toujou vini men swa. Vrèman yo bèl bagay la. Bèt sa yo tèlman stupid. Epi yo mechan tou. Ah, m pa ka sipòte yo dèfwa. Dèfwa m pa ka sipòte yo. Wi, pale m non. Sa w regle menm? Ah wi, Ki pwojè ou gen pou vakans nan katalòg ou? Ah, m te gen pwojè m t al fè touris lòt kote, men sè m nan vin mare pye m avèk andwa sa a, m vin pa ka sòti. Mwen menm, menm si m la, m ap toujou la chou, paske mwen renmen ti piscine anpil wi. Piscine? Wi. M deja wè w pap rete. Wi, fè de 3 jou konnen nou vizite la souvan. Bagay sa, epi m te gen lòt zanmi m ki te di m tou, y ap envite m yon kote, m di m pap kab paske konnen m se pou se meyè ami. Enpòtan, enpòtan n zanmi lontan, m pa kwè w t ap blo m pou lòt zanmi. Wi, sa fè m pa blo w konnen. Antouka madanm, bagay sa rete mache yon sèl kote, ban m pwoblèm, ban m tèt fè mal. E sitou bèt sa yo ki anmèdan. Yo tèlman fè bri, epi yo tèlman kite yo mechan, mechan. Ah, pase m pa kwè m ap fin fè tout jou l mande m yo non. Paske m vin la twòp. Wi, pa gen pwoblèm. Nou bon, nou chita yon bon moman. Deplase? Wi, nou pral fè yon vire. Pa gen pwoblèm, ma chérie. M dja avè w, ou konnen ou m ap swiv menn. Ok papa, m fè w. Monchè, antouka papa menn. Sa fè de m gen ti madanm mwen nan zòn nan, m pap kite w pase bò lakay li non, paske m ka pèdi l frè. Pa fè sa monchè, mwen m son, ou konnen m son wil baz. Depi madanm ou li ye m pap pwoche l menn. Men depi son moun ou konnen w ap bay, kapab monchè. E lan bagay bagay konsa moun konn vin damou wi. Ah E si m vin damou kounya fanm nan avè w. Yo papa m pè w antouka frè, depi m gen ti madanm mwen m pap dakò pase bò kote l frè. Enben frè m kòm nou pale menn, pa gen pwoblèm monchè, ki bagay ou pral nan bagay m pral pran madanm patnè m sa menn, pa konsa monchè. N ap fè ti mo granm nou ansanm menn. Pa pale. Men n ap wè pou lòt randevou. Enben menn, pa gen pwoblèm non baz. Enben ok bro. Yeah B. M kontan wè w B. Yeah. Dans des pays que l'on ne connaît pas. Que se cache-t-il dans ces yeux qui me figent? Quelle est cette magie que tu mets dans ta voix? Je ne fais que lutter, même si j'essaie, je ne t'oublie pas. Même en me noyant, j'arrive à respirer. J'en deviendrai folle et tu le sais, car tout de moi aime tout de toi. J'aime ta façon de me parler, comme si rien d'autre n'existait. Car tout de moi aime tout de toi. Ces souvenirs que tu me laisses sont aujourd'hui ma faiblesse. Je te donne tout de moi. Si tu me donnes tout. Medam yo mache pou kont li menm. Oh, se sou kèm, se gen fanm sa nan men li kite l pou kont li menm. Depi sou fòm figi misye menm. Enben, sa w ap fè menm. Ou prale oubyen m prale? Ale monchè. Ebyen m ap vini. Jere m. Respè. Ala misye kite fanm nan ap mache la pou kòl anba l pa konnen kiyès ki la. Misye egare anpil wi lè l vin lage fanm sa. chita, chita. Chita pou kisa? M vrèman deranje. Chita, m ap esplike w, chita. Sa k pase? Sa k pase? Pale avè m. Ou pa ta tou mete m kanpe, li di m li ka chita. Kiyès? Kiyès? Mennaj mwen, ki te chita la ansanm avè m talè a. Ah, patnè w. Ou se yon sa? Wi, m konn sa, men a ki enterè pou l mete m kanpe dat sa l pa janm vini? E m chache l, m pa jwenn li. Sa m te di w, e pa yon fi li te dakò? Wi, enben, anba tè l t al dèyè sou kisa? Just tann li. M pa ka tann li ankò, mwen menm gentan vrèman fache, m pa anvi wè sa ankò. Non, m di w, kalme w, m pral chèche l pou ou. Ok? Ou oblije ap mache avè m. Fè rapid, men si w pa fè menm jan avè m. Non, m p ap fè menm jan avè w. T'inquiète pas, ok? Yo, Yo. Sa k gen la? A pa nou, sa k fèt menn? Sa a pa bon. Sa li la? Yo, gen yon moun k ap swiv ou kounye la, m travay, m wè de moun ap sou kote, moun ap mache tout kote. Yo! A wè m si la patnè! Trip y ap trip wi baz. Wè a ti moman sa m ye la? Gade jòy mwen la zanmi, m ka byen frape la. Ou pa gentan jere l menn. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Bon sa w ap di an, ou ka ap enjoy, enjoy la enpòtan men fanm ou sipoze toujou gade fanm wo baz. Toujou jere fanm yon fason ki trè trè ekstraòdinè. Baz, m tèlman byen jere w la, wè ti manman w te wè a, ou mèt block pou li nèt. Non pa. Enjoy ou, ou tou wè sa mwen gen la mwen menm. Byen jere, yo, e fanm yo jan w byen klasik la men. Ah monchè menn. Ban m di w, e pa kesyon de mèt jere, mèt jere, se pa sa. Ou konn sa, ou konn kiyès ki manman w? Bon fanm ki manman m Yon fi ki manman w. Donk, depi w mal jere fanm, w ap mal jere vi w baz. M ap mal jere vi m? Wè jan m ap byen pase la baz. Nou vin jwi lavi nou kite n pran plezi nou ale m prale mèt la. Byen jere ti manman m kite m al enjoy mwen ak ti pitit sa la. Respè wi frè. Yeah, respè. Ou wè misye, ou wè misye la pou mande kèk bagay pou ou. Epi tou, sa l ap fini ansanm avè l? Non, li poko fini fè sa l ap fè. Jan m toujou pale a misye. Ou si ke se pa pran pran li? Non, m pa konn sa. Misye renmen w anpil bro. Bon, e poukisa w ap pede konsa Non, m vle w, m vle w konnen ke li renmen w. Ou konprann sa m di w la? M panse ke si l te renmen e pa sa l t ap fè non. Pa sa l t ap bezwen mwen deja. Jan w te di a, li te di w l al fè yon bagay. Se sa l al fè. E dat sa? Ou pa oblije konn sa l al fè a paske se yon sipriz li pral fè w, ok? Just tann yon ti kras pasyans, ok? Ok, men sèlman lè l vini m ap fè ke m pa konnen. Antouka, sa Ah! Nou la nan street men, nap ou konnen, nap ple! Gen nap fè sa avèk ti fanm ou te pale. Yo, ti fanm sa menn, m anvi kwaze manzè yon dezyèm fwa papa. Ah, la byen enpòtan rekonèt de men. Paske menn yo, erè m fè papa, menm nimewo l m pa pran non menn. Yo, sa nèvan papa. Yo, pandan se tan m te gen telefòn nan menm papa, e pa sa k te nan tèt mwen tou menn, ou konnen te gen lòt plezi menn. Te gen plezi tou. Baz plezi ata, m di w sa tou, chak lè w ap jwe ban m plezi ou menm, e sa l ye papa. Men, sa k pase menn? Ah menn, nou Fòk ou chache ki kote l ye nan Ah menn, yo, ou konnen menn, manzè, ah, manzè toujou nan street monchè, m ap jwenn avè l kanmenm monchè. Monchè, m pa konn kot manzè baze papa, paske manzè toujou nan street e fanm pwogram li ye monchè, m ap kwaze l ankò, m tou, ou konnen m toujou nan pwogram monchè. Ebyen, ou menm tou, m ap la. M ap byen kontan rekonèt li. Baz, m t ap kontan papa, paske mwen pou fè bagay. Yo, si manzè ta gen 100 000, t ap bon nèt, t ap fè team nan, team nan rèd. Li gade team nan move. Yo, team nan t ap twò rèd. m te kwaze w avè w wi, deja. Ki bò wi? Nan pwogram nou ki te fèt tou dènyeman la. Ki pwogram m pa raple m non. So, se yon pwogram ou te avèk yon zanmi w, ou te tou pre DJ a, epi m te fè yon rive, m te fè yon ti salye w tou piti, so, m pa konn si ou pa. Ah, ok. Te gen plizyè moun ki te salye m, petèt ou te pa nan youn nan moun yo. Ok. M se youn nan nèg yo te salye w la. Ah, ok. Men mwen m pap janm bliye vizaj la, yon si bèl bote konsa, m pa kwè m te ka bliye vizaj la. Wi, mèsi. Sa gen kòkòt, kòman w pal konsa? Ah, m la, pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen menm? Franchman, m regrèt m te sòti. Kòman w regrèt la? Ou vin pran ti plezi w regrèt, e pa plezi w vin pran? M te panse l t ap byen pase, jan m te panse l t ap pase a pa pase konsa. Sa k gen menm, sa k gen? Ou ka konprann, m sòti avèk mennaj mwen, zanmi m, Anfen kont, se pa mennaj ou. Ah. Sa l ye mwen. Mari w kòman w ap di mennaj? M di w mennaj, ou di m mari mwen menm. Ki afè mennaj sa w ap pale la? Ou nan mennaj toujou menm? Epi, nou ta fè ti womans, bagay sa yo, li t ap montre m pakèt kote, e lè li gon kote li di m li gon sipriz pou mwen tann mwen la vini. Ou ka konprann, li mete m kanpe li pa janm vini. Kòman sa m pa konprann? Kòman l mete w kanpe a? Li di m kanpe la. Kanpe la wi. M pral chache yon sipriz. Ok, m kanpe m ap tann sipriz, m pa janm jwenn li. M chache l, m chache l, m chache l aprè yon bann tan m pa wè l. E jiska mentnan m pa wè l. M pa konprann bagay sa, m twouve bagay sa dwòl. Kòman w vin yon kote ak mennaj ou vin pran plezi w, epi li di w ke l gon sipriz pou ou, epi w ap chache l pou jis kounye a w pa ka jwenn li an? Jan w tande an. Epi w pa al chèche l? M chache l, m chache l tout kote, tout kote. M pa wè l. Men w pa twouve bagay sa biza twa? Epi tou, te gen yon lòt mesye k ap travay nan espas lan ki di m li wè avè l, li di m, li di l l ap di m l ap vini, se yon bagay l al achte pou mwen l ap vini. M pa wè l. Petèt, rete tann sipriz la toujou cheri. Bonswa Beauty. Ça va? Waw! Felisitasyon monchè. Sanble m konnen w kote deja, pa vre? Ki bò gade m? Ki bò? Nan rèv mwen. Se jis m pa t fin renmen jwèt la lè w pa t ban m nan. M rele Sarafina. Oh Sarafina! Wi. Ou gon bèl non wi ki sanble avè w. Ah mèsi. Sitou m wè yon bèl kreyati tankou w. Ah wi. Franchman, Bondye sa konn fè. Ah wi, li konn fè wi. Mezanmi, Sarafina. Bon, m pa konnen non si sa p ap deranje w si toutfwa m ta fè echanj nimewo tou sa. Poukisa w bezwen nimewo m? Bon, ou konnen e pa tout tan ke m ap gen kòmsi m ap gen pèmisyon wè w nan lari a konsa. Poukisa w pa t tou mande m li nan pwogram nan m pa ye? Nan pwogram nan m kwè l te ase difisil, kòmsi te gen bri tou sa pou m t al pede ap pale nan zòrèy ou ap pale fò tou, m kwè sa te vrèman dwòl. M pa konn si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm non. Ok. Mèsi. Mwen menm ki gen tout pasyans sa, m gentan vrèman dekouraje e l mèt kenbe sipriz lan pou li m pa bezwen l ankò. Men cheri, ou pa sipoze aji konsa. Kòlè p ap mennen w okenn kote ok. Dayè li deja di w se yon sipriz l ap fè w. E si w jwenn yon mesye, mesye a di w ke se achte l al achte yon bagay, epi w pasyante bebe. 24 è de tan gentan pase wi konsa. Pasyans wi ki mennen wout siksè nan vi sa pitit. Ah bon. Fò pa aji konsa non, ret tann toujou pou wè. Epi m twouve sa biza tou, ou konn se pakèt fanm li gen la tou. Wap pale kounya e kounya vin dim konsa ret tann. Non non. Kisa m pral tann? M pa vle w met fo zide nan tèt ou. M sur ke l te gen afè li tap regle M pa vle w met fo zide nan tèt ou cheri. M jis di w sa konsa ok. Men pa di m wap fache pou sa, wap kite m pou sa non. S'il le faut. Ouff! E sa m pa renmen avè w la wi. E an pasan, ou sa pa lèd ditou non. Ah! M te gentan wè se la w bezwen rive. Non, li pa lèd ti gason konsa, m jis di sa konsa men se pa bagay. Ah! Ou vin yon kote ak mennaj ou, poutèt yon moun vin pale avè w ou gentan wè l pa lèd. Ou gentan enterese. M pa enterese. Ah, enterese w enterese cheri. M jis di li pa lèd ti gason. E zanmi m ou ye si w ka avè m, m ap pran m avè l. Oh, li t ap bon wi, kounye w ap pale. Pa okipe w, m fatige wi cheri. M genlè pral antre m al repoze m. Ban m di w, pa kouri, pa kouri al kite l pou sa. Ou pa renmen nan defann? Pa kite sa pote w ale tande bebe. Pa tout sa yo bebe. M twouve sa biza. Piga kidnape yo kidnape l tou non. Ou konnen gen kidnapin. Yon fanm ki kidnape l? Mwen m ale baby, n ap pale tande. Pa pwoblèm non cheri. Dakò. Non pa m se Kenlie, ou menm ki jan w ye? Ou di rèv? Wi. Ah bon? Sa fèt souvan? Anhan. Ou ka esplike m ki jan de rèv? Bon. Bon, m pa oblije esplike w li ankò piske m di w nan rèv mwen. Ebyen, m kwè ke rèv sa p ap janm reyalize, jenòm. Se vre? Ebyen, ok, mèsi. Espere yon pwochèn fwa. Se pou sa w pa vin sou wout mwen? Non, m pa t panse m t ap deranje w nan yon pwochèn fwa. Ah bon? Mwen vrèman dezole. Tan presye, m pa gen tan pou sa. Pitit lòt jenòm nan sot nève m la bon li gentan fè tèt mwen fè m mal. Sa k touye m nan ou menm, oh li kwaze m nan rèv li. Oh. Ay, Oh, m oblije ri paske mwen sou blag epi lòt la mande m nimewo bagay sa yo, m ba l fo nimewo epi fo nimewo. Pou sa m wè sè m nan ap pase anba yon vye vakabon k ap blofe l epi mwen menm pou m ta vin pou yon moun ki pou pase m nan tenten? Konsa yo ye wi. Sa yo blofè deyò a. Mwen menm fo non a fo nimewo m ap pase la epi yon moun vin nan tèt mwen men m konnen non Sarafina. Ou byen fèt, ou ta fè plis toujou. Wouy, m sezi. M fin fè bagay la, m sezi. Epi sa w te di m sa, ou te ka kwaze m nan yon gran bagay sa. Ey, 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 ey. Baby, kòman w ye cheri? Woy, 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 pa di m anyen, silvouplè, pa di m anyen. Wè, baby, fè wout ou, ban m fè wout mwen pou m al repoze m, silvouplè. M pa anvi fè kòlè. M santi w fatige vre cheri. Met kote w. Oh, non, mèsi. Kote w sou do m? Non, mèsi. Baby cheri, vini, vini di m sa w genyen. Lage m tande, al nan wout ou pou m ka al nan wout mwen. Woy, wè tèt mwen ap eklate. Al nan wout ou pou m ka al nan wout mwen. Moun ou t al jwenn nan, al jwenn li mwen menm pou m al jwenn moun pa m, oke? Oh, baby, kite m di w sa k te pase. Woy! Tande, ban m pale avè w cheri. Silvouplè! Oh my God! Cheri, kite m di w. Wè pandan m te Al jwenn moun mwen, mwen m pral jwenn moun mwen an, pa vre? Cheri, èske w vle tande m? M pa anvi tande anyen. M pa anvi tande anyen. E sipriz nan sa? Lè m konn nan ki pwogram, m pa raple m ki pwogram non. Non, men, non, serye, ou renmen plezi w vre wi. Li ka kwaze w, m pap di non. M strese bagay sa yo, m sipoze al jwi bagay sa yo. Ah, m pa twò renmen bagay sa yo ke sa non. Men m konn pase, men m pa twò fan. M konnen sa wi, m konnen w pa twò fan. Antouka jenòm nan eksite m, nève m. E sitou sè m nan sot fè m fache talè ankò. Se vre? Bagay tèt chaje. M sezi. Enben sa n ap fè madanm, n ap antre? Wi, n ap antre. M fatige. Wo, cheri, kite m di w, men kisa m te prepare pou ou. Kisa w pral di m? Pandan m lòtbò a, mwen pral, m al achte bagay la pou yon bèl ti kado, cheri, jan w wè m te di w lan. E pandan ke m rive lòtbò a, m ap achte l. Epitou gen yon boutèy ki pete, ki blese yon demwazèl. Menm ou menm ou t ap sansib tou, baby. Epitou kounye a mwen menm, mwen pran demwazèl la. Bon, ou konnen e gason l ye deja, e fi sèlman te anndan ki t ap sèvi moun. Kounye a mwen m tou pran l, epitou m pote l. Kounye a m mete l nan sant la, sa fè m pa t gen kòb. Lè m rive lakay la mwen m ba w cheri. Ou bèl wi. Kijan madanm mwen bèl? Baby, ann ale, pa fache avè m cheri.